Oh, mèt Lago. Mèt Lago. Bon, men avan m di w ann ale. Ou pa konn kote m prale, epi w tout vitès dèyè, mèt Lago. Wout la, wout la fè m bouke. Ti mòn nan rèd vre wi. E pa de twa gout siye m gentan bay la non. Mèt Nago! Hein? Èske w konnen. Se paske, eskize m, se paske m fè w anpil konfyans ki fè m pa mande w ki kote w prale monchè. Èske w konn Kamsou mouri? Kamsou mouri? Ha papa! Kamsou mouri san malad. Kamsou mouri? Ah non. Lanmò pa mal pou fèt mezanmi. Bagay sa vle banm larivyè nan je. Non non mèt Nago. E mwen ki ta pou kriye mèt Nago. Kòman? Paske m gon ti bagay nan men misye. Ti bagay? Bon bagay m te ba misye jere pou mwen. Men m reziyen m, misye patnè m li ye. E sa ke m achte Galon kleren sa pou m al nan vèy la. Fò m al wè l. Si se vre èske l mouri paske rele yo rele yo di m sa. Yo gentan pral fè veye l? Wi. Enben se yon bèf tonbe? Non. Oh oh moun pa mal oh oh. Non. Kilè l mouri menm? Li mouri maten an. Yo di y ap mete l nan mòg sèlman. Oh oh. Y ap veye l pou yo antere l demen si. E laba pen kou l cho l kwit. E sa k fè m di w ann al avè m paske m pa ka fè lawout pou kò m. Enben ann ale non. Mwen Kamsou m te gen twò bon relasyon avè l. Ou konprann sa? Oh! Li pa vle gede. He he! Sa m pral fè la? Fò n monte anpil mòn. Fò n monte mòn nan pou n ale. Monchè te vye zanman m li te ye. Woy! Nèg Nago! Kisa? E pa Kamsou? E pa Kamsou mouri sa l ap fè la? En en! An genyen. Anmwey zonbi woy! M p ap kite galon sou li a non! M p ap kite galon sou li a. Men m renmen l la. Bonjou Yonette. Mèt Nago, yo leve Kamsou, fè Kamsou ale san l pa ko antere. Mèt Nago, yo pran Kamsou wi. Kamsou prale san l pa ko antere Mèt Nago. 15 000 goud sa m pran l pran l nèt. Antouka, m tounen papa m pral kot ti kòtlèt. Monchè, Ayiti, Ayiti, Ayiti sa se son peyi modèl. Monchè, Bondye fè tou m pa t kite galon sou li a. Men m remèt la fout fè pou mwen. Mezanmi! Paske pou sezisman m nan. Mezanmi! Yo pran Kamsou ale san l pa ko antere. Kamsou ale san l pa ko antere. Ti kòtlèt! Ti kòtlèt! Gade kote w ap repoze w papa. Se ou k ap jape m anba raje a konsa? A wi, e si w wè m jape w. Nou se menm bagay. M vin la, m vin pou yon blag konpè. Ou sonje bagay la m te voye w al fè kot Blegedeng nan anba? Se pa bagay depi mwa pase a? Wi. Monchè, m pa t vle mouche wè m ditou, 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 ditou. Pou mouche konnen m mouri. A monchè, m wè mouche avèk ti nonm lèd la ap moute anwo lakay. Kiyès ladan yo? E pa konpè k ap douko a, sa k rele Ti Nago? Wi, Nèg Nago. Nèg Nago. Bon! Monchè! Aprè sa m gen istwa pou m ba w sou nonm sa. Pale non. Monchè, m rankontre avèk nèg yo, yo kontre avè m bab pou bab. Monchè, m tou pran pòz m s on zonbi. Zonbi? Wi. M met tèt mwen tèt, ou konnen nèg yo, nou te di nèg yo nou mouri. Wi, wi, m sonje bagay sa. Men padon, m di sa papa. Men m konnen men menm, m se yon nèg ki si tèlman gen sekrè, depi bagay la pase m ap pate l, m ap mete l deyò. Kidonk fò w ban m kòb pa m. Si w pa vle m met bagay la deyò frè m, epi w ban m kòb pa m wi. Atò, atò, m te di w pase kote m m ap ba w yon bagay. Ou oblije vin fè moun pou mwen pandan m ap eksplike w sa m rankontre a nèg yo? Tif tif, patnè. Tif tif. Wi. Epi, ey, vini non. Zanmi m, zanmi m, yon bagay ki fèt a nou de, m ap ba w sa m ka ba w. Ban m ba w feeling. Epi pandan w pral ban m sa w ap ban m nan, pa bliye Blegedeng toujou konde. L ap fout kondi w. Nan kisa? Pou lajan l non vòlò w.